Twoude Benz pote yon nouvo challenge pou nou. Ok. Nou konnen Twoude Benz se de timoun ki ansanm lontan, guys. Nou pral fè yon ti challenge la. Moun ki pèdi an ap eksplike yon bagay ke l te fè. Nan relasyon an. Nan relasyon an. Men nou yonn pa t okouran. Men nou yonn pa t okouran, guys. Ok? Sa vle di jwèt sa, n ap jwe, nou p ap jije. Nou p ap jije? Sa depan. N ap jwe, nou p ap jije. Se pa tande non. N ap jwe, nou p ap jije. Ann ale. 1, 2, 3. Ou pèdi. M gentan pèdi? Ou pèdi. Gade non, n ap gade w. Ou sonje gen yon lè ou te fache avè m poutèt m te mete yon bout pantalon. Ou te di m piga m janm met bout pantalon ankò. Epi gen yon lè m te vin mete l sou mwen. Epi ou vin sote sou mwen avè l. Epi m di w konsa, ou konnen m pa two byen. Sa se yon bagay manman m fè sou pantalon sa, se li yo di pou m mete. Epi m te chwazi mete l, epoutan manti, konnen w te kenbe m prè mal avè m. M kreye yon koze. Ok, bon bagay. Ann ale. 1, 2, 3. Ah. Ou still pèdi? M still pèdi toujou. Oh, papye, wòch, papye, sizo. Wè. Ou pèdi. Kisa m te fè ankò, Benz? Ok. M sonje gen yon lè, m te bezwen wè w, epi m te pase nan katye lakay ou, m al achte. M al achte yon Pikachu, epi menm kote a ou kwaze avè m, epi ou di konsa ke, kote w pral la? M di m pral achte Pikachu, epi ou di konsa, kounye a pou w ka wè m ou pase la. M di non, kòman pou m ka wè w la? Yon Pikachu manman m voye m achte. Epoutan manti, se pou ou m te pase pou m te ka wè w. Pou w ka wè mwen, w ap pase nan zòn mwen ye. Yeah. A men m te jèn jan. Ann ale. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, ou pèdi. Ou pèdi. M raple m lè m Ayiti, ou isit. Pafwa nou konn ap pale nan telefòn, m gen dòmi. M just, m fèmen entènèt la, m di entènèt mwen pa bon. Oh, Benz. E jwe n ap jwe. Match la fini, Benz. Nou p ap jije. Non, n ap resi jije. Match la fini.